sa Vega la ye a, m pa t ka epanye l, m pa t panse yon jan de bagay konsa te ka rive. Kòman sa fèt? Mwen avèk madanm nan, nou gen yon dezakò akoz yon timoun. Talè pastè, talè pastè, ban m pwofite poze w kèk kesyon avan w rantre la. E, kòman w rele? Èske se ou menm ki ap, èske se ou menm ki nan videyo k ap sikile sou rezo sosyal lan kote gen yon dam ki di se madanm ou ki ta kenbe w avèk pwòp bèlsè w? Èske w konfime se ou menm ki nan videyo sa a? Wi, se mwen menm. E kòman w rele? Osmy Mory. Dakò. Kounye a, pastè, di nou kisa bagay lan ye. Ann ale. Ok, sa bagay la ye a, se sa w wè m kòmanse di w la. E mwen avèk madanm nan, nou gen 29 an ansanm. Men, nou gen yon timoun ki gen 9 an edmi. Men nan 9 an edmi an, m te toujou gen yon dout sou li, men m te di sa ap jere l, rezon, m gen reskonsablite legliz, m pa t vle bagay anyen sòti deyò. Epi, pandan mwa jwen an, m te just pran yon distraksyon nan mesaj mwen. Epi madanm nan te reyèlman fache. Epi legliz la rele mwen pou nan reyinyon, ki vle di m pa t dwe pran distraksyon sou madanm nan. Finalman, m asepte pou m t al mande l eskiz dèske m te pran distraksyon an sou li. Men, sa pa t rive fèt. Epi, madanm nan te reyèlman move, fache avè m. Epi m ale, m ale m fè yon tès avèk dènye tifi an, ki gen 9 an edmi. Lè m al fè tès la, doktè revele m, m pa gen anyen a wè nan timoun nan, l pa pou mwen. Sa vle di w al fè ADN? Wi. Donk lè w fè ADN, ou dekouvri dènye pitit madanm ou gen ansanm avèk ou, li pa pitit ou. Li pa gen ankenn lyen ansanm avèk ou. Wi, egzakteman. Men konbyen pitit ou gen avèk madanm ou? Nou gen 7. Donk, nan 7 pitit la, w dekouvri gen youn ki pa pou ou. Wi, m dekouvri gen youn ki pa pou mwen. Ok. Men, kounye a, èske w pa gen dout sou lòt 6 timoun sa yo? Bon, si bagay la rive lajistis, se sa k pral detèmine èske m gen lòt ou non. Men pou le moman, m pa panse anyen. Ok, ann vanse. Kounye a, lè w fin dekouvri dènye tifi an li pa pitit ou, kòman ou abòde kesyon an avèk madanm ou? Èske w pale ansanm avèk li? Kòman w diskite sa ansanm avè l? A men diskisyon an pa t fèt antre nou de. Ay m pa t janm revele l sa. Se pandan vin gen dezakò a, epi nan reyinyon an m prezante tès ADN doktè ban mwen an. Oh ok, ok. Wi. Lè m fin prezante tès ADN doktè ban mwen an, men madanm nan te di fò l al wè yon lòt doktè. Ok. Lè l pa deside pou l ale, m ale nan lòt laboratwa, m al refè l. Yo ban m menm rezilta. Ok. Lè yo vin ban mwen menm rezilta a, alò men mwen menm ki vin prezante sa nan yon reyinyon. Alò, se sa ki mennen bagay la kote w rive la. Sètalò kounye a madanm nan tèlman fache, men m pa t al lakay la tou, men tout pastè yo di mwen m pa ka kite kay la fò m al lakay la. Lè m retounen lakay la, men l pa pale avè m. Men m kouche nan chanm. Li leve nan lendi, l al travay. M pran pitit la, m mennen l nan estasyon pou l pran bòs. Madi, li pa t konn travay madi, mwen leve l ale. M pran pitit la, m mennen l nan estasyon pou l pran bòs. Etan nan estasyon an te vè 8 è, epi sè a rele m, li di m, Frè m, kote w ye la? M di, Se pitit la m ap met nan bòs. Li di mwen, lè w fini vini m pale w. Lakay, lakay sè a? Wi, lakay sè a. Ok. Kounye a, lè m leve m ale, lè m rive m jwenn li nan kitchin, l ap netwaye vyann. M di, bon, ou fèk ap netwaye vyann ou rele m. Li di m, ou p ret lòt bò a pou kò w. Poukisa w pa rete la avèk nou? Men li ma papa l, yo de a yo nan kay la. Ok, an palan de pa, an palan de papa madanm ou, de bòpè w. Alò se bòpè madanm nan tou l fè pitit a manman l, men l gen lòt pitit a manman men li pa li ki papa l. Oh ok, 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 ok. Ok, kounye la, lè m di l sa li di, chita la, pa gen moun lakay ou, ou pa ka ret lòt bò a pou kò w, ou rete la. Men m tèlman alèz avèk yo, se kay la, se kay mwen. M pa panse anyen. Epi l ale, li bouyi, m pa konn si ze a te bouyi deja, l pot kat moso ze ban mwen, ki vle di se de ze l bouyi, li ban mwen kat moso. Li mete bon piki ze ladan l, bon bagay li pot ban mwen. Lè m fin manje, li ban m anpe ji m bwè, epi apre sa m vin santi m ankable, m dòmi nan je m. Epi m antre andedan, m kouche, se t abitid mwen, m pa al lòt bò a, ni nan chanm papa, ni chanm pa l, m antre m kouche, ay moun yo se moun mwen. E chanm ou te kouche a, on chanm vizitè oubyen chanm bèlsè w dirèkteman? Chanm bèlsè m nan. Ok. Ok, m antre m kouche, apre sa lè l fè 10 è, m reveye, epi lè m soti m wè l toujou nan kichin nan. Mwen di, m di, a m ale wi, li di m, bon kisa w pral fè frè m? Ou pa gen moun lòt bò a, poukisa w pral lòt bò a ankò? M di m pral legliz la, m pral fèmen yon limyè ki te limen deyò a. Epi l di m ap tann ou, epi m ale legliz lan. Epi lè l vè 11 è, epi m wè l rele m. Li di m frè m vini non. Kounye a m leve m ale. Lè m rive, mwen li toujou nan kichin nan. M di bon ou poko fè manje a epi ou gentan rele m. Li di a ou pap manyen rete la pou kont ou a. M annik antre andedan m kouche epi yon ti dòmi pran m. Yon lòt gade m wè l parèt li rele m. Li di frè m leve w al benyen. Epi mwen m di èske li ban m yon sèvyèt, li ban m savon, m antre m fin benyen, apre sa m antre andedan, pòt mwen fèmen, se mwen sèlman k andedan, m poko met rad sou mwen. Epi m ap pase krèm li ban mwen an sou mwen, epi m yon ti jan rilaks mwen menm akable, se dòmi an nan je m. Epi w gade m tande pòt la voup li ouvè. Lè m gade m wè se madanm mwen avèk bòpè a, epi avèk li menm tou, li pa t andedan, e deyò l te ye tou. Yo twa antre ansanm epi yo fè foto m, epi yo pibliye l jan w wè l la. Men kounye a, ok, la m tande ou, m tande ou, men nan videyo k ap sikile an, yo montre bèlsè a, an palan de bèlsè ou, sè madanm ou, li ta gen yon sèvyèt sou li. Nan moman li gen sèvyèt sou li an, kote l, èske se deyò l sòti pou l rantre nan chanm ou avèk sèvyèt lan sou li? Ba nou detay sou pati sa a. Non li pa t andedan avè m, se konplo a yo ranje konsa, paske papa avèk madanm nan yo kou antre anvan. Apre sa manmzèl vin antre tou a tou sèvyèt la sou li, se yo gentan ranje konplo a depi de nan kal mwen m andedan m pa konn kòman y ap mare pon an, e konsa yo ranje l. Ok. Men kounye a, kiyès ki t ap filme? Kiyès ki t ap filme sèn nan? E madanm nan k filme a. Ok. Li menm ki t ap filme? Wi. Donk, nan sitiyasyon sa a ke w twouve w jodi an la a, pa bliye, òm degliz, ou se pastè, ou gen tout yon repitasyon nan kominote e ke w t ap evolye an, ke w te bati, moun ki te kwè nan ou, eksetera, eksetera. Jounen jodi a, w vin twouve w nan mitan skandal konsa. E lè bèlsè w kontakte w pou w vin, ok, èske se yon abitid tou dabò ou konn ale lakay yo avan menm ke w te konn gen pwoblèm avèk madanm ou, te konn pase pou w pase tan, manje, benyen, èske w te konn fè sa avan ke diskisyon pete ant ou menm avèk madanm ou? Non men kay la se kay mwen, se lakay la l te ye, lè l vin sot Chili, se mwen ki siyen pou li Meksik, l antre lakay mwen, li vin tou ansent, se lakay la l fè pitit, se tout lè e mwen ki mennen l kay doktè, se mwen ki mennen l tout kote, lè yo vin sòti nan kay la, se mwen ki bwote pou yo al met nan kay la, kay la se kay mwen, depi m ta grangou m jès pase lakay yo, m pa janm pa la, nenpòt kote l bezwen lopital, li ta bezwen nenpòt kote se mwen, e pa yon etranje. M tèlman, menm lè pwoblèm nan avèk madanm nan, men yo menm, m pa gen okenn pwoblèm avè yo, nou toujou alèz anvan l rele frè m, frè m, frè m, tout kote, m pa t janm panse te gon konplo ki te ka mare avè yo, m pa t panse sa. Donk, pou ou menm, se on set up, se on konplo yo mare sou ou, madanm ou, bòpè li, bòpè w, e bèlsè ou, yo ta mare ansanm pou yo sal repitasyon w, pou yo sal karaktè w sou rezo sosyal, pou yo fini avèk ou. Wi, se sa menm, se sa yo fè menm. Donk, kounye a, lè ou pale, ou santi w te yon ti jan akable, ou di bèlsè w te ba ou ji. Èske se avan w, depi avan w bwè ji a w santi w akable, oubyen apre w bwè ji a w santi w akable, apre, bon, apre eskandal lan fin pase, yo fin filme w pou yo lage w sou rezo sosyal yo, èske w te ale ka yon medsen pou fè analiz pou yo pou wè èske w te genyen dwòg nan san w, eksetera? Paske sa yo enpòtan. Sa yo enpòtan paske nan, tande, tande. M pa al ka doktè, m panse petèt gen kèk bagay medikaman moun konn bwè pou fè w dòmi, m panse petèt se sa l ka met ladann, men m pa fin si paske depi m fin bwè l vin mezi a m fin bwè ji an, epi m santi m ka vle dòmi nan je m, se sa l kouche. Dòmi pa t avè m, men m pa t panse yon lòt, m pa t panse anyen, paske se lakay yo toutan m manje lakay yo, bwè lakay yo ansanm avè yo toutan, bon m pa t panse anyen. Donk ou pa ou pa t al fè okenn dyagnostik, ou pa t al fè egzamen medikal pou wè èske gen yon bagay ki pa nòmal nan san w apre w fin bwè ji an, si gen. Donk. Non, m pa fè sa. Men. Paske gen, m konnen, m pa fè sa anyen. E sèlman jan w wè m di w la, m santi m akable dòmi nan je m, m kouche m dòmi an. Epi lè m leve, m ale, l rele m ankò, m tounen lakay li, epi m toujou kouche. Men ou. Sa pa di m pa panse anyen. Ou konnen tou, nan posti ke yo te jwenn ou an, kote w kouche sou kabann nan eksetera, ou konnen nan posti sa ke yo te jwenn ou an la, pa vrèman gen dlo k pou lave w. A men se sa wi, se sa ki vin wè pa gen dlo k pou lave m, se Bondye sèl ki konnen, ki wè sa. Men. Ou wè, se mwen menm epi Bondye. Antesedan relasyon ou menm avèk bèlsè sa, kòman sa ye nan echanj nou konn genyen, nan mesaj ke nou konn pataje, eksetera. Donk, kòman sa konn ye, pwoksimite ou menm avèk bèlsè w, kòman sa ye? Kòman sa ye? Ba nou detay, ba nou detay. Èske w wè nan bèlsè a on moun kòmsi ki t ap pran swen w, ki t ap pran swen w kòm on bòfrè, kòm on frè ke l konsidere, oubyen se on moun ki te ka gen on lòt bagay dèyè tèt li e ki rive kote l rive jounen jodi a? M pa t janm panse l te ka gen anyen dèyè tèt li, paske depi yo Ayiti, se lakay mwen yo ye, m ap peye lekòl, m ap fè tout bagay, lè l antre isit, kote li gen yon pwoblèm l ap rele m, li p ap rele sè a. Si l ta gen yon bezwen l ap rele m, li p ap rele sè a. Alò m pa t janm panse l ta gen yon bagay konsa, sè a te ka al ranje konplo avèk li, sa pa t nan tèt mwen pou l ta asèpte pou l fè l. Men kounye a, kounye a, avèk videyo sa a ki viral lan, èske ou gen, èske w gen pretansyon, èske w santi ke madanm ou sou wout pou l mande w divòs, oubyen èske sa k pase an se yon agiman solid l ap chèche pou si l ta mande w divòs, pou l montre klèman ou twonpe l, ou te nan relasyon avèk sè li, menm lè tou repitasyon sè a, li menm tou, li parèt sal tou, e se bò, se mari sè w, si w al nan relasyon avèk bòfrè w, sa vle di trè klèman se bagay, eskize mwen, se bagay salòp k ap regle. Donk la a kounye a, kisa w panse pwochèn etap lan ka ye pa rapò avèk skandal sa a? Bon, pwochèn etap la, m poko ka pale l kounye a paske m pa konn sa l deside li menm. Ni mwen m poko ka di sa m deside. La s on entèvyou ke n ap fè pou n poze w kesyon, pou nou gade e kisa bagay yo ye, pou nou chèche vrèsanblans, koyerans, enkoyerans ki te ka genyen. Donk, pastè Osmy Moril, se sur ke nan kominote relijyez ke w ye an, nan legliz ke w mache a, se sur ke yo pral chèche yo menm tou nan ankèt pa yo, yo pral gen de desizyon pou yo pran. E nan sitiyasyon w ye an, jounen jodi an la, e nan kominote an, se legliz poko deside anyen, legliz poko deside anyen pa rapò avèk ou menm? Non, se yon bagay ki apèn pase, legliz poko deside anyen, se mwen sèlman k kanpe. Gen lòt pastè nan legliz la m kite yo wè men jodi a menm legliz m pa ale. Paske bagay la fè wont pou mwen. Ok. Ya, ya. Donk, ebyen, pa gen pwoblèm non.